Bonjour, bonswa tout moun. Nan nouvo videyo sa, nou pral wè kijan nou kapab atenn BIOS yon òdinatè Wyse. Pa bliye like, kòmante, abòne avèk chanèl lan pi pataje. Aktive klòch notifikasyon an jis pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke nou apral lage yo. Se pati! Alò, pou atenn BIOS yon òdinatè Wyse, kisa ou fè? Se prese le bouton power jusqu'ici. Et puis, sur la touche Del oubyen Delete, e otomatikman, ok, l ap mande pou antre yon mo de passe jis pou kapab aksede avèk BIOS lan. Ok, ou prale sou klavye machin ou an, ou tape, si w prese la touche Shift, se Further Ports. Ou tape F I R E P O R T, Fireport, epi ou apiye sur la touche Enter, oubyen la touche Entrée, e mentnan otomatikman li lage ou sou meni BIOS machin nan. E lè sa a, ou kapab fè konfigirasyon ke w ap fè sou BIOS lan. Nou espere ke ti videyo sa li te enterese w. Sinon ke n ap mande w, pa bliye like, kòmante, pataje, epi aktive klòch notifikasyon an jis pou kapab jwenn tout nouvo videyo ke nou lage yo. Tchaw!